Ann pran ti poz tou piti. Ti poz tou piti, en. Kèlke segonn, kèlke segonn. Wè. Wè, m pa panse, misye ap pale avè m ki poste de bagay, mwen m toujou angaje mwen, e ban m 3 minit pou m bay opinyon m. Pa gen pwoblèm, avan w konn sa k enterese m, dènye voice la, kote misye di. Mwen m se yon avoka m ye, ban m 3 minit pou. Tande non, misye avili tèt li yon dezyèm fwa, ban mwen. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ok. W ap fè m rete twòp tan, fò m. Mèsi ankò, rapidman, kòrèk, hein, kòrèk la. Bob, ou vle fè yon ti pale avèk nou? Bob, se kòman w ye? Bonjou Salomon Sidney, bonjou avèk tout oditè, oditris Radyo Mega yo. Mwen kontan yon lòt fwa ankò. Èske yon nèg ka di w kontan pou w fè yon entèvansyon jan peyi a ye la a? Men se alamanyè d'Aristote m a pral pote presizyon sa a. E m toujou angaje m. Chak pozisyon ke m pran nan sosyete a, mwen angaje m, mwen angaje m avèk yo. Se Aristote ki dizè, Platon est mon bon ami, il y a pas de doute. La vérité m'est plus chère. Mwen te angaje m kòm jounalis 25 ans de carrière. M pa konnen nan moun k ap fè analiz yo, si y ap mete m nan lis ikon yo, si y ap mete m nan lis tenò yo. Sa ap depan de yo menm, tou depan de jan yo analize rezilta ke m bay. Pandan 25 an, m ap fè près timoun tou piti. Okontrè, gen de angajman Radyo Karayib pa t pran chans pote ban mwen an fonksyon de laj mwen. Se aprè yon entèvyou m fin òganize avèk pwofesè Lesly Saint Roch François Manigat. E se pwofesè Manigat sa a ki pral rele estasyon radyo a pou di ti gason sa a gen anpil avni, nou mèt ba l plis angajman. Sa vle di ke depi m piti m nan radyo. M konn radyo, men m p ap janm vante tèt mwen pou m di ke m konn prensip metye a ke tout moun. Paske chak ane, Salomon, gen de novasyon k ap fèt nan metye an. E menm jan avèk lang fransèz lan, de tanzantan, Akademi fransèz ap inove, gen de bagay ou te konn di dans le temps, ou te konn di 10 ans déjà, kounye a Akademi fransèz di ou pa ka di yo ankò, men kòman pou w di yo. Se menm jan avèk le droit ki se yon syans toutafè elastik. Sa m vle di avèk konfrè m ki menm jenerasyon avè m, Garry Pierre Paul Charles. Garry, mon frère, kwè m te ekri l deja, li pa janm two ta pou tande konsèy. Mwen pran san m pou m tande diskisyon w avèk defen an. Pèmèt mwen di w frè m, ton arrogance a fait de toi un suspect potentiel numéro 1 dans cette sale affaire, malheureusement. M ap repete l ankò, m ap soupeze sa m di a, malheureusement, c'est ton arrogance qui a fait de toi un suspect potentiel numéro 1 dans cette affaire. Garry, ou entèveni pou defann tèt ou, ou pyeje tèt ou ankò. Se frè w k ap di w sa, ou pi gran pase m, men w nan jenerasyon m. Kisa w vle di lè w di tout moun Mirebalais konn kisa k pase a? Ou se yon eleman enpòtan pou lajistis ayisyèn. Epi, mwen swiv diskisyon an, Garry. Se pran de l'enfant du bon Dieu pou, kòm lòt la di, les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. W ap fè yon leson jounalistik avèk Néhémie, men poutan, ou fè zewo bare. Premyèman, ou di Nawomi, li te gen dwa di moun nan se manti. Garry, manifestasyon k ap fèt jodi yo, ou konnen lè yon manifestan di yon bagay, ou voye yon jèn al kanpe anfas yon manifestan, ou konnen l t ap limen pwojektè l sou jèn nan, ou pa konn kisa k te ka pase nan manifestasyon an. Sa se premye bagay, ou di se leson w ap fè l. Ou di pou l te di non. Garry pa gen Jovenel Moïse lakay li. Èske Néhémie se tyoul ou? Èske l se restavèk ou? Èske l ret lakay ou? Kòman pou l fè konnen si Jovenel Moïse lakay ou ou pa? Sa vle di ou vin parèt pi awogan ke pwòp patwon w Patrick Moussignac. Patrick Moussignac ki se patwon w, ki se patwon pa m tou. Sou radyo Zenith m ap tande yo endekse. Patrick Moussignac kòmkwa li ta bay kay li pou Jovenel rete Montay Nwa. De vwayaj etant, de l'extérieur où il était, Patrick Moussignac pran telefòn li, sans aucune arrogance, avec souplesse et humilité. Li salye jounalis yo, epi li di nan jan moman ye la, li pa menm an Ayiti menm, vwa pou l ta loje Jovenel Moïse lakay li. Li demanti enfòmasyon an, san l pa fè menas sou radyo Zenith ni sou jounalis yo. Moi, Robiard Celine qui vous parle, mes chers auditeurs, mwen tande nan manifestasyon, yo di Jovenel Moïse lakay mwen tou, mwen annik ri. Mwen ri paske mwen se, kòman m te kapab di sa, se yon plezantri de très mauvais goût. Poukisa m pa menm bezwen reponn pou m di sa? Paske yo wè kòtèj Jovenel Moïse desann Palè Nasyonal. Yo wè kòtèj la monte lakay li. Men yon moun k ap fè yon istwa konsa, se yon istwa de mechanste. Mwen m pa menm reponn, menm vwa pou m ta mande dwa de repons. Premye, dezyèm fay. Twazyèm fay, ou di jounalis lan, se pou l te di moun yo non, èske l pa konnen, ben, sa se yon bagay pou di avèk moun ki ret avè w, pa vre? Epi, lòt leson w bay jounalis la nan yon kouvèti dirèk yon manifestasyon, pou l demanti yon manifestasyon nan pwofi w e enterè w. Li dòmi avè w, li ret lakay ou, bon, menm tan l te dòmi avè w, menm tan l te dòmi avè w, nan moman l ap, nan moman l nan manifestasyon, l konn sa k ap pase lakay ou? Mon frère, Gary Pierre Paul Charles, ou ka pran n nenpòt jan w vle. M toujou asime m de responsabilite m. Mwen angaje w pou w pran vwa jidisyè yo. Sensèman, m pa konn kòman w ap sòti. M ta swete w gen des alibis corrects pou w kapab sòti nan konba jidisyè sa a. E chak jou, de tanzantan, otan ke w ap sèvi avèk awogans ou, m ap di w on bagay, mon frère. L'arrogance, la précipitation et l'émotion ne sont pas toujours de bonnes conseillères. Cesse d'être trop euphorique, mon frère. Un peu de sagesse dans ta folie et un peu de folie dans ta sagesse. San Néhémie Joseph, se yon san anplis, fòk limyè fèt sou li, kèlkeswa kote lougawou a ye, nan kèlkeswa sfè, nan chan, nan sektè ke l ye a, fòk li pini de krim odye sa a, yon jèn plen talan, boure davni, e m tande y ap fè menas a fanmi l, ap tire devan lakay li, fòk limyè fèt otou de kesyon sa a, frè m, franchman, mwen dezole, se nan mitan nou pou jan de eskandal sa yo ap fèt, Et je me pose cette question, je ne vois pas comment est-ce que tu vas t'en sortir de cette sale affaire, paske chak entèvansyon ou fè, ou kloure tèt ou davantaj. Prepare w, prepare batri davoka w avèk bon agiman, avèk alibi kòrèk. M ta swete, Dieu m'en soit témoin, twòp bagay sou do laprès ayisyèn. M ta swete lougawou sa pa yon lougawou nan fanmi, m ta swete se pa nan mitan nou près la pou malpwopwete sa sòti, que la lumière soit faite autour de cette affaire. Je m'engage, je suis un citoyen engagé, engagé envers la vérité, engagé avec mon micro, engagé avec ma plume. Certaines fois, peyi a twouve l nan des situations explosives, mwen fè des recul, e rekil mwen yo, se des reculs tout à fait mérités, paske mwen te anonse Ayiti ap rive la. Tout lè m t ap di sa yo, nou pa t janm tande. Timoun mande bonbon cho, yo ba li l nan pla men l, mwen gen kat pelouz mwen, m ap gade kote nou prale, m ap redi l ankò, Salomon, eskize m nan emisyon w lan, mwen pa t janm panse m t ap tonbe osi ba konsa, aprè nou fin fè tout lago sa kaka nan palman an, nou senbolize le parlement haïtien an kaka, e jodi a nou lage peyi a nan kaka, mwen menm mwen m ap obsève avèk kat pelouz mwen. Mèsi anpil Salomon, senpati m avèk Alex Saint-Surin, yon zanmi de longue date dayè Salomon bagay ou pa t janm konnen, m travay avèk Alex Saint-Surin deja nan radyo Lakansyèl, li te nan ri Kapwa, m te pran yon rekil yon tan nan radyo Karayib pou dè rezon byen merite, m t al fè emisyon pèsonèl mwen, m travay avèk Alex Saint-Surin, m tande pale de Néhémie, m tande l tou, m wè s on jèn ki plen davni, ki te gen anpil talan, yo etenn li nan wout e m mande pou limyè fèt otou de kesyon sa a e m pa ta swete se nan mitan koperasyon de la près la pou malfini wouy sa a, pou mechan sa a, pou kriminèl sa a ta sòti e sa fè m mande pou lajistis fè limyè otou de kesyon sa a rapid rapid e rekonba jidisyè mon konfrè Gary Pierre Paul Charles. Ale Salomon bon travay. Mèsi anpil Bob.